sizyèm edisyon High Spot Convos. High Spot Convos se yon seri konvèsasyon ke nou genyen, se yon inisyativ High Spot, e se yon seri konvèsasyon ke nou genyen kote nou pale de komès elektwonik, de komès an jeneral, de antreprenarya. Nou brase lide sou yon seri de sijè e ki gen rapò avèk tematik sa yo. E jodi a, sijè ki mennen nou la, se kòman yon moun kapab itilize boutik an liy li, keseswa boutik an liy sou iSpot oubyen boutik an liy an jeneral, men sitou boutik an liy ke li genyen sou iSpot oubyen li anvizaje kreye sou iSpot pou li fè bon jan lajan. Donk, an dotre tèm, kijan yon moun kapab reyisi, kijan yon moun kapab fè an sòt ke li fè siksè avèk boutik an liy li oubyen avèk sit komès elektwonik li. E pou n pale de sa, nou gen moun ideyal la avèk nou. Nou gen avèk nou Doktè Edwin Magloire, ki li menm se kofondatè iSpot, kofondatè Brandpearl, ke petèt li menm li ka pale nou de Brandpearl un petit peu. E li se ekspè an marketing egalman. E mwen menm ki ap pale avèk nou la, mwen se Joseph Kendy Jules ki pral un peu mennen konvèsasyon sa avèk Edwin, e mwen se egalman youn nan kofondatè iSpot yo. Mwen kontan, kontan rejwenn nou. Avan m kite Edwin di premye mo l oubyen petèt pale nou de Brandpearl oubyen de tèt li briyèvman pou moun ki pa konnen l, m gen enpresyon anpil moun konnen Edwin deja la. iSpot, m ap raple nou ke iSpot se yon antrepriz ki pèmèt antreprenè ki gen pwodui ayisyen, antrepriz ki gen pwodui ayisyen, keseswa antrepriz ki an Ayiti oubyen antrepriz ki deja Ozetazini, nou pèmèt antrepriz sa yo, yo ekoule pwodui yo sou mache entènasyonal lan, e pou fè sa, nou mete a la dispozisyon yo platfòm komès elektwonik nou, platfòm e-commerce nou, e kote ke yo kapab kreye store pa yo avèk pwòp branding pa yo, e nou mete a la dispozisyon yo tou antrepo ke nou genyen nan vil Atlanta, Etazini, e nou ba yo sipò nesesè, non sèlman pou yo jere koze lojistik ekspòtasyon an nan li menm, e nou ba yo èd tou nan branding, marketing, jan sa te di nan spot ki t ap jwe jis avan mwen te kòmanse pale la. E n ap gen pou n konnen plis de iSpot atravè, au fil de sesyon sa e lòt sa k ap vini aprè. Bonswa Edwin, ban m kite w rapidman prezante tèt ou e petèt di moun yo briyèvman kisa Brandpearl ye, paske la ou gon double chapo. Bonswa Kendy. Bon, koze chapo sa a kòmanse vrèman ban m pwoblèm, paske chak lè m rive yon kote, yo di m men ki chapo pou m mete, eksetera. Men ofèt, pa gen chapo vre, paske o final, tout bagay sa yo, yo sèvi a ede antreprenè vin pi successful, gen plis randman, gen plis retou. Donk, si n ap pale de chapo, mwen coach an entrepreneuriat, mentor an entrepreneuriat, e ekspertiz mwen pa rapò avèk e-commerce espesifikman, se paske m te responsab tout depatman de marketing digital nan yon ajans de piblisite e de marketing. Sa ki vrèman ban m yon kapasite vrèman pou m metrize rezo sosyo epi pou m metrize marketing digital, sa ki pèmèt ogmante trafik sou sit wèb, eksetera. Donk, se ankò yon byen jwenn, byen kontre, ke nou te reyisi fè Highspot e ke m ka itilize tout ekspertiz sa nan antrepriz sa. Donk, m pa pral rete twòp. Like you said, m sure ke anpil nan moun sa yo abitye tande pale de nou, men m plis sitou panse ke yo vini pa pou tande pale de nou, men pou yo jwenn bon jan zenzenn, bon jan enfòmasyon pou yo konnen, bon, ane 2023, kòman yo pral fè vrèman e ti kòb ke yo anvi fè sou dijital lan. Mwen, dènye convo ke nou te fè pou ane 2022 a, se te jisteman avèk mesye Stanley Pierre, se li menm ki te vann plis sou Highspot pou tout ane a. Men èske se te yon aza? Èske se misye annik lage pwodui an sou Highspot epi yo just vann? Oubyen èske misye te gen de estrateji ke l te itilize pou asire l ke jisteman tout vann sa yo? E ou menm tou, èske ou ka fè sa? Èske ou ka vin yon best seller? Lòt disclaimer ke m te vle fè avan ke nou kòmanse, tout sa m ap di yo la, yo pa nesesèman aplikab sèlman a Highspot. Paske, hey, se valè n ap bay, nou pa vle nesesèman restrikte w. So, si w se yon store Etsy ke w gen, yon store Shopify, yon store, menm sou Amazon, petèt ke w ap vann pwodui, tout sa yo pral benefisye w. Depi se yon pwodui, yon online store ke w gen, tout konsèy ke nou pral ba ou yo la, yo aplikab a sa. Donk, mwen menm, m pare. M pa konn si Kendy gen yon lòt bagay l anvi di avan ke mwen menm m kòmanse tire enfòmasyon. Yeah, mwen m pare tou. M pare, m panse tout moun yo pare. Donk, youn nan premye bagay, youn nan premye bagay m ta renmen w touche, youn nan premye bagay m ta renmen w touche, m si ke gen anpil, anpil moun ki vle ale sou mache entènasyonal lan, men ki gen plizyè pwodui. Bon, mwen menm ki jere kesyon, jere kesyon vandè sou ICEPAT, m jwenn ka kote ke moun yo gen anpil, anpil, anpil pwodui, e moun nan, youn nan premye kesyon ki vin nan tèt moun nan, se ki pwodui ideyal la pou mwen ale sou mache a? Èske deja gen yon pwodui ideyal pou mwen ale sou mache entènasyonal la? Donk, m vle tande, premye mo yo, m vle tande yo sou pwen sa a. Oubyen èske tou, èske fò l ale a tout? Paske gen moun tou, yo konn, mwen menm se yon sèl grenn pwodui m genyen, li pa fè sans pou m liste l, eksetera. Antouka, avan m reponn kesyon lan, gon bagay m vle di, se ke se yon trend ki kòmanse depi yon bon moman, kote moun kòmanse ap vann pwodui online. E nou vle klè ke Highspot gen yon ti tan, vrèman, depi ke l kòmanse. Donk, nou pa ka konpare Highspot avèk Amazon, nou pa ka, nou, alò, dizon, nou poko ka konpare l, ke se swa an tèm de volim, ke se swa an tèm de prensip. Etsy, pa egzanp, an mwayèn, yon moun k ap vann sou Etsy, li fè 40 000 dola chak ane. Moun nan just kreye store li, l ap vann pwodui, si li dedye, devwe, si li devwe a sa l ap fè an vrèman, li ka fè 40 000 dola an mwayèn itilizatè la. E 32% nan moun ki sou Etsy, pa egzanp, yo, e sa sèlman yo fè. Yo full time. Sa vle di yo kite djòb yo, yo pa regle anyen ankò ke vann pwodui an liy. Donk, avan ke m reponn kesyon ki meyè pwodui an, fò ou menm ou ka poze tèt ou kesyon, kisa w vle fè? Ki objektif ou? Èske ou vle jisteman pami moun sa yo ki ka kite djòb yo, ki ap vann de pwodui an liy sèlman kòmsi se sa ki premye sous de revni yo? Èske ou se yon moun ki ou vle fè sa men sou kote, paske ou gen de choz ke w renmen fè, ou gen de pwodui ke w renmen kreye, eksetera, sitou yon aspè artizanal ladan l, eksetera, e ke ou jis bezwen yon fason pou vann e pwodui sa yo. Èske, dayè, èske se yon sèl store ke ou oblije genyen? Paske ou gen dwa gen, non sèlman ou gen dwa gen yon store sou Etsy, ou gen yon store sou Highspot, men konsa tou ou gen dwa gen plizyè store sou Highspot, kote w ap vann plizyè pwodui diferan. Donk se pou m di nou ke kòmsi an tèm dopòtinite, li pratikman ilimite e sa depann de objektif pa w kounye a. E ou ka santi ke li difisil paske ou pa gen abitid sa, ou plis di jan tradisyonèl, men de la menm fason ke w reyisi metrize tout dènye dans TikTok yo, ou reyisi metrize kòman pou fè live, kisa ki yon reel sou Instagram, se konsa ke si w mete tèt ou an plas pou aprann, ou ka metrize kòman pou vann an liy e vrèman kòman pou ou pa just ap vann an liy de manyè trè, m te ka di sporadik, aleyatwa, men ke ou reyisi vrèman se sa ki yon sous de revni ki sibstansyèl pou ou menm. Donk, e pou n ale jisteman nan koze ki pwodui a. Youn nan faktè de reyisit nan vant an liy, se pwopoze yon pwodui ke moun bezwen. E nou gen tandans a panse ke, nou gen tandans a èt product centric, nou santre sou pwodui a. Sa vle di nou gen yon pwodui, epi kounye a n ap tiye tèt nou pou n asire nou ke gen yon moun ki pare pou achte l. So, sa koute w kòb pou jwenn moun sa, sa koute w kòb pou konvenk moun sa. Alò ke si w te jis ap vann yon bagay ke moun yo deja bezwen, deja ap chache, ou t ap gen mwens efò pou w fè. Donk, si w ta ka jwenn meyè pwodui an, youn nan premye kritè pou chwazi le bon pwodui, se yon pwodui ke deja gen demann pou li. Kounye a, kòman w pral fè konnen si pwodui an gen demann pou li deja? E gras a Dye, gen tout platfòm sa yo ki egziste deja. Sa vle di ou gen dwa, ou gen dwa di, ok, m ap pran 15 minit nan jounen m nan pou m fè ti rechèch sa, m ap ouvè yon paj eBay, m ap ouvè yon paj Etsy, m ap ouvè yon paj Amazon, m ap ouvè yon paj Shopify, epi m pral kòmanse gade pami shop an liy ki petèt sanble avèk pa m nan, kisa y ap vann. kiyès nan pwodui yo, ke paske anpil nan platfòm sa yo bay enfòmasyon sa. Y ap di w pwodui sa gen tan moun deja k achte l. Oubyen y ap di w pwodui sa gen tan, li gentan nan cart nan tan moun. Sa vle di ou ka evalye si gen demann pou pwodui sa oubyen si pa gen demann pou pwodui sa. M konnen w pral di m non, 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 men si m deja gen pwodui pa m nan, eksetera. Men, jisteman, ou pa oblije se grenn pwodui pa w lan ke w pral vann, paske si se yon vizyon ke w gen, yon objektif ou gen pou w rantre tan kantite kòb pou ane an, se sa m ap di w, objektif lan pa ka, e m gen objektif pou m vann sa m genyen an. Paske tu es fait pour ton produit, ton produit est fait pour toi et non toi, et non tu es fait pour ton produit. Donk, ou la pou fè pwofi, ou la pou fè kòb. Donk, fò w mande tèt ou, kisa k pral pèmèt mwen fè kòb sa? Donk, premye sa ou fè, jisteman, ou fè ti rechèch sa. Ou chache lòt shop an liy. Ok? Jan m bay plizyè egzanp, eBay, Etsy, Amazon, Shopify. W ap gade èske gen demann. E se yon okazyon tou pou w wè kòmantè moun yo ki achte pwodui sa yo deja. Imajine w ap vann chokola. Ou ta renmen vann chokola sou Etsy, ou ta renmen vann chokola sou Highspot. Epi ou wè nan chak moun ki fin achte pwodui an, premye kòmantè yo toujou fè, a chokola sa gen twòp grès. Ou gentan konnen ke kounye a ke si chokola pa w la gen anpil grès, li pa fè sans pou w al vann li. Fòk ou kòmanse kounye a redui sou kantite grès ki nan chokola pa w lan. E kounye a ou pral vin yon bagay ki, ou pral gen yon valè ajoute, ou pral vin gen yon bagay ki siperyè a tout konpetitè ki deja ap vann yo. Pou di, epi se sa w pral mete an gran tou lè w pral vann pwodui, lè w pral liste pwodui an. Premye sa w ap mete nan deskripsyon an, chokola ki pa gen anpil grès pou ke moun ki vin achte an vin konn, gentan wè ke, a, egzakteman sa m t ap chache. Donk, se yon egzèsis ke w fè, non sèlman jan m di w lan pou gade demann lan, men ou fè l tou pou gade ki kote ke gen, kisa ki satisfè moun yo ki achte l lan e kisa ki pa satisfè moun ki achte a. Ok, donk koze chokola se jis yon egzanp, men ou ka adapte l a tout lòt bagay. Men ou konn kisa ki enpòtan ankò tou lè w fè sa? Paske la, pou le moman, nou gen tandans panse ke se nou k ap fè tout marketing nan. Pa egzanp, nou konnen nou gen store lan, nou gen pwodui an, n ap lage l sou stati Facebook nou, n ap lage l sou stati WhatsApp nou, epi gen moun k ap wè l ki pral klike. Men fò w ka vize moun ki pa konnen ke w egziste tou. Moun ki just al sou Google epi yo tape yon bagay epi ploum, epi se ou menm ki monte nan rezilta yo. Men kòman Google fonksyone pou l bay rezilta, se apati de mo kle, se apati de tags. Donk, chak store sa yo, chak platfòm an liy sa yo, dèyè chak pwodui yo gen de mo kle ki matche avèk yo e de tag ki matche avèk yo. Donk, ou menm tou, pandan ti 15 minit sa, w ap gen ti kanè w oubyen telefòn ou, w ap pran nòt de ki mo kle ke nou wè ke yo itilize plis pou yo dekri pwodui an, e ki mo kle, alò ki tag tou ke yo mete dèyè l pou ou menm lè w konnen ou pral mete pa w lan, se pa moun ki konnen w sèlman ke w ap annik share link lan, men on moun ki rive sou Google ki ta renmen, ann pran egzanp Candy an, paske m sot tonbe sou on superbe foto de Agrikou Canada, e fò w konnen ke moun k ap chache pou l chofe kò l lan, ki bezwen yon ti jenjanm nan, kisa moun sa pral tape sou Google pou l jwenn pwodui an? Donk ou menm ou pral mete egzakteman tèm sa yo, non sèlman nan tit pwodui w lan, nan deskripsyon, paske chak fwa ke w pral liste pwodui an, nou pral rive pi lwen, gen sa yo rele yon pakèt tag. E gon seksyon menm nan store pa w lan, k ap rele SEO, ki vle di Search Engine Optimization. Donk se jis yon tèm marketing ke yo itilize pou vle di, èske motè de rechèch lan gen plis chans pou l jwenn ou oubyen mwens chans pou l jwenn ou. E kisa ki bay plis chans pou l jwenn yo, se si w itilize meyè mo kle yo. Donk fò w konnen sektè ke w ap evolye ladan nan. Pa egzanp, ou nan epis, gen moun la ki nan kondiman, gen moun ki nan kòdonri, gen moun ki nan footwear, gen moun, etsetera. Sa vle di fò w konnen, fò w mete nan tèt ou, premyèman, nan endistri m ye an, kisa ki mo kle yo, men fò w konnen tou piblik sib ke w ap vize a. Si pa egzanp w ap vann sou Highspot, m garanti w ke moun w ap vize yo, wi, yo, la plupart du temps, yo ayisyen oubyen yo gen lyen avèk Ayiti, men yo pale plis anglè ke yo pale kreyòl. So, m panse sa a se yon egzanp ke nou ka bay ki te fè nou ri anpil. Gon moun ki te bezwen kòmande yon ti chanmchanm. Li te bezwen kòmande yon ti chanmchanm, men li pa tape chanmchanm. Li pa t tape chanmchanm nan search bar la, so li pa janm jwenn chanmchanm. E paske li eseye tape des choses en anglais. E nou menm nou ap mande tèt nou, men kisa l tape? Èske se corn? Èske se sweet corn powder? Èske se chamber chamber? Nou pa janm konnen o final kisa moun nan te eseye tape pou l jwenn li. So ou menm, nan mo kle ke w ap chwazi yo, ou pa ka chwazi de mo kle an kreyòl sèlman. Ou ka ajoute kèlke mo kle kreyòl, men fò w konnen ke, a, kòm piblik sib m ap vize an, se yon piblik entènasyonal, se anglè yo pale, se yon piblik anglofòn, e li fè sans pou m gen sèten mo kle ke se an anglè yo ye, ke moun sa, se sa l ta sipoze tape sou Google, sou Bing, sou Yahoo, pou l ta jwenn pwodui pa m nan. Donk, se yon egzèsis ki avanse w anpil san w pa reyalize sa. Paske w deja konnen nan etidye, ant gimè, konpetisyon w nan, moun ki te la avan w yo, ki te kòmanse vann menm pwodui avè w yo, men ki mo kle ki te ba yo rezilta. E jan m di w lan, se mo kle sa yo ke w pral itilize nan pwodui yo tou. Men m ap bay yon lòt egzanp, pou lwil maskriti. Lwil maskriti, ou gen dwa mete castor oil. Men black castor oil vann pi chè ke castor oil. Sa vle di menm nan liste pwodui an, menm nan non pwodui an ke w pral mete sou store ou an, ou ka fè yon erè, konsa tou ou ka vin gen avantaj sou yon lòt moun. E yon bagay ke nou remake tou, moun yo gen tandans mete non biznis lan avan non pwodui an. Men moun ki vin chache pwodui an, li pa nesesè, sa pa twò enterese l non, non biznis pa w lan. Ou ka mete l dèyè nèt. Moun nan, pa egzanp, li bezwen yon bon kasav, mete kasav avan. Pa mete les cassaves de Marie anvan, epi apre sa pou w ap mete kasav tèl bagay, tèl bagay. Sa vle di, tout enfòmasyon sa yo ke w ap note an ap pèmèt ou pran meyè desizyon, ki tit pwodui ou wè ke yo bay, ki premye fraz ou wè yo mete nan deskripsyon pwodui an. Laplipa di tan, se fraz sa ki pi enpòtan, ki atire plis kliyan, eksetera. Epi, se nan faz sa a tou, pandan ke w ap gade kisa moun ki la deja yo ap fè, ou tou deside, mwen, men sa m pral fè mwen menm. Men sa k pral fè store pa m nan diferan. Men sa k pral fè ke kòmsi depi moun nan parèt sou store pa m nan, l ap gentan wè ke e pa menm bagay a lòt yo ditou non. M gon yon bagay ki separe m. E se pou sa ke kòmsi m toujou renmen e pran egzanp youn nan vandè nou yo k ap vann chokola, Chris, ki li gon valè ajoute nan kakao l lan, se yon kakao ki flavored, ki gen yon savè diferan, li konn ajoute mant, eksetera. Donk, se sa yon bagay ki ka di, ah, ok, tout moun sa yo ap vann chokola vre, men pa m nan diferan. Donk, lè w ap gade, fò w ka evalye kisa k la deja e ou menm kòman ou pral fè vini avèk yon valè ajoute. Kounya, tout etap sa, nou te ka rele l valide pwodui an. Se valide n ap valide pwodui ke nou genyen. Si w tape pwodui w lan, ou gen yon pwodui deja ke w ta renmen vann. Ou tape l sou iSpot ou pa jwenn. Ou tape l sou eBay ou pa jwenn. Ou tape l sou Etsy ou pa jwenn. Se pa yon bon siy. Se pa di ou pral di, ou pa sipoze wè l kòmsi, ah, gade pa gen okenn moun k ap vann li, ah, m pral fè yon mas kòb. Lefè ke pa gen anpil moun k ap vann li an, plis vle di tou ke pa gen anpil demann pou li. Donk, ka ale plis vè bagay ki deja gen demann pou yo, epi jis kreye yon valè ajoute. Mentnan, sa, se pa di m di w p ap ka vann lòt pwodui an, men fò w sonje fò w ka atire moun yo dabò. So, yon moun ki abitye achte yon bagay ke li deja abitye achte, ke li deja renmen, li vin kòmanse achte l nan men w, la li pi fasil pou di l, men m gen tèl lòt bagay tou ki pa trè popilè, ke w pa abitye wè, men ki valè l genyen, men ki benefis, men sa k fè l efikas, eksetera. Li pi fasil pou konvenk moun sa a, ke si moun nan pa t janm achte anyen nan men w, store ou an pa t janm gen yon bagay kòmsi ki, yo rele sa yon pwodui ki gen high demand, ki gen demann elve pou li, epi pou konvenk moun nan kounye a pou l kòmanse avèk sa. Donk, etap sa m sot pale an la, se jisteman valide w ap valide pwodui w la. Epi lòt, pou m reponn a kesyon an tou, ou pa oblije tann fò w gen 12 pwodui, 5 pwodui, 3 pwodui avan w kòmanse vann. Paske pi bonè pou te kòmanse vann an liy, se te nan ane 2000 yo. Sa vle di, nou tout la an reta. Pi bonè pou te kòmanse, se te lè Amazon te fèk, lè Amazon te konn ap vann liv. Se lè sa pou te kòmanse. Paske Plis ou kòmanse vann pwodui, menm si se yon grenn pwodui ou mete nan store pa w lan, e m ap tou pwofite raple nou ke nou ka kòmanse poze kesyon nan chat lan. Pi bonè ou kòmanse, se pi bonè ou kòmanse wè, etidye konpòteman kliyan. Se pi bonè ou kòmanse gen yon ide de chak kilè l achte. Se pi bonè ou kòmanse wè kisa l pi renmen, kisa l pa renmen. Ou kòmanse rekeyi feedback, etsetera. Donk, ou gen dwa te panse ke kòmsi ou t ap vin a 5 pwodui, epi feedback lan gentan fè w wè ke, ah, sa p ap mache, sa p ap mache, sa p ap mache. Oubyen, ah, ban m vin a sa pito, etsetera. Donk, toujou pran se menm lean methodology an, pa pè kòmanse piti avan w gon gwo, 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 gwo marketplace k ap vann 50 pwodui ladan l, etsetera. Kòmanse piti, teste e mezire. Se yon bagay ke nou pa renmen fè, men mezire, gade chak kilè ke yon vant fèt. Gade lè moun nan achte l, èske w janm retande pale de li ankò? Èske li rachte ankò? Èske se yon repeat customer? Etsetera. Fò w aprann e valide pwodui an se premye etap lan, men fò w aprann tou e metrize abitid konsomatè ou an, moun ki vin sou store ou an, ki abitid ke yo genyen, pou ou menm ou ka rantre nan abitid yo. E donk sa se te premye pati an. M pa konn si w gen feedback oubyen kesyon sou sa avan m pase nan yon dezyèm e bagay ki sipè enpòtan ankò lè w ap kreye yon store. Kendy. Yeah. Anvan w pase nan dezyèm pati an, petèt m gen enpresyon sa ka deja nan sa w pral di nan dezyèm pati an, men gon kesyon ki ap bouyi nan tèt mwen la e m konnen anpil, m konnen vandè IcePat ki swa la oubyen ki ap gen pou gade videyo a apre gen l nan tèt yo. Ann di moun nan, yon vandè fin ajoute pwodui l oubyen yon moun sou yon platfòm e-commerce kèlkonk, yon moun ki ann Ayiti fin ajoute pwodui l pou l vann Ozetazini. E moun sa pifò followers paj Facebook li, Instagram, etc. Pou biznis li se ann Ayiti yo ye pou lenstan. Donk, kijan pou moun sa li pwomot pwodui l la? Kijan pou l fè pwomosyon pou pwodui l lan sou yon mache kote ke li pa vrèman dirèkteman an kontak a moun yo, menm si pwodui an li de lòt kote, pwodui an gen posiblite pou l fè l rive jwenn moun yo, gen posiblite pou moun yo kòmande, men kijan pou li abòde pwomosyon pwodui sa, dikou? Men pou di bagay sa egziste, Kendy, pou di gen moun ki nan moman la, avèk sèten pwogram ki fèk sòti, pou di gen moun ki ann Ayiti la, ki pa gen moun Ozetazini vre. Antouka, meyè fason an, jisteman, e sa se yon filozofi de vi ke m genyen, e li mache nan marketing, nan biznis tou, se kanpe sou sa w genyen. Kisa w genyen? Si se yon kouzin ou genyen, kapitalize sou li. Si se yon sè w genyen, kapitalize sou li. Si se yon mennaj ou genyen, kapitalize sou li, eksetera, eksetera. Si w gen moun k ap fil pou ou an, voye link lan pou li, achte, like, premye acha a, se ou tou fè l. Ou tou di l, ah, men m gen tèl store la, e m gen tèl pwodui ladan l, k ap vann ase byen, tout moun bay bon feedback sou li, m ta renmen ke ou jwenn opòtinite pou goute l tou, eksetera. Ou mèt al sou store lan, m ap finanse premye acha w lan sou IcePat, eksetera. Paske se ti piti ki, piti piti e zwazo fè nich, se chak ti gout dlo ki vin bay yon oseyan. Ou pa bezwen panse ke premye vant ou pral fè a, se yon moun k ap vini l ap achte tout store ou a yon sèl kou. Se pa konsa bagay lan fèt. Se yon grenn moun ki achte yon grenn fwa. Epi lè l fin achte kounye a, zanmi w lan gon zanmi tou. Mennaj ou an gon mennaj tou. Donk li ka toujou pataje sa l fin achte an avèk yon lòt moun. Epi kounye a sa gentan fè w de moun kounye a ki vin konnen. De moun sa yo pral pataje avèk de lòt moun, sa pral fè moun, eksetera, eksetera. Donk ou pa bezwen panse ke, oh my God, mwen pa Ozetazini, kòman sa pral fèt? Kòmanse avèk moun ke w gen kontak avèk yo deja. Kòmanse fè ti pòs an anglè tou. Paske wi, m konnen ke w gen yon paj ki pou fè reklam pou Ayiti, men ou ka kòmanse fè yon ti pòs an anglè pou di ke, ah, pwodui m yo available sou icespot.com. So, si yon moun Ozetazini ou ta renmen gen aksè avèk li, ou kapab, epi men link lan. E yon pati ki pi enpòtan tou, pou koze marketing nan, lè w kreye yon store an liy, ke se swa sou Highspot, ke se swa sou lòt platfòm yo, li p ap otomatikman ba w vant. E m panse Highspot se grenn platfòm vrèman ki envesti nan fè reklam pou ou, fè marketing pou ou, pou fè w vann. Men an tan nòmal, tout responsablite sa se sou do w li ye. Se ou menm ki pou fè, ki pou degaje w fè marketing nan. M ap ba w yon egzanp senp. Koze boosting sa, e ki ou ka boost yon pòs pou 5 dola. gras a Facebook, Instagram, etsetera. Li ba w chwazi tou ki bò w ap poste l. Sa vle di, pandan w Ayiti an, ti pòs ou fè an anglè an, poukisa w pa lage yon ti 5 dola dèyè l, ou bouste l, epi ki bò l bouste, se Ozeta, kote w chwazi pou l bouste an, olye se pil moun ki Gonayiv, e ke w konnen de tout fason ki pa pral mete safran nan manje a, se yo menm k ap wè pòs ou an, ou tou chwazi olye de Ayiti, ou chwazi, a, ban m eseye target moun k ap viv New York, k ap viv Miami, moun k ap viv Atlanta. Epi ou bouste l, epi se moun sa yo ki wè pòs la vrèman. Sa pa vle di ke premye fwa w fè l lan, y ap achte, men sa vle di tou, premye fwa w fè l lan, gen yon kantite moun k ap vin konnen ke w egziste, k ap vin konnen ke pwodui an egziste, etsetera. Donk wi, se yon travay marketing ki pou fèt, men fò w kòmanse kèlke pa e li pa oblije koute w kòb. Donk eseye fè l de maniè trè òganik dabò, san w poko kòmanse depanse, avèk fanmi w, zanmi w, etsetera. E laplipa di tan se kado. Se kado. W ap wè tout lòt pwodui, tout lòt platfòm yo, w ap wè yo di w, swa y ap ba w yon diskont, oubyen premye, oubyen w ap wè ke menm fizikman, lè yon moun bezwen sòti yon pwodui ki gen rapò avèk manje, li fè yon ti seyans de degistasyon. L al kanpe devan sipèmache, li di, ey, ou mèt goute sa, etsetera. Li pa fè moun nan peye pou sa l goute a. Donk, se atire pou atire moun nan, pou kòmanse a kreye de ti choz gratis ke moun nan ka jwenn. E kounye a, lè moun nan goute epi l renmen, li di, pwodui w lan bon tout bon, ki bò m ka jwenn plis? Epi lè sa a, ou voye link lan pou li, etsetera, pou l fè sa. Donk, gen, of course, gen plizyè lòt estrateji epi lòt taktik, men se, m jis vle w kòmanse avèk mindset lan. Mindset lan, se dabò ke pè. Ou pa ka pè. Ou pa sipoze di, oh, kòman m pral fè? M ap viv jis Ayiti, m like, m jis Jakmèl, epi moun yo Ozetazini, m pa konnen yo, m pa konn manman yo, m pa konn. Like, gon pwen de kontak kanmenm, kòmanse pa pwen de kontak ou an. Si ou, pa egzanp, ou nan yon legliz, etsetera, e ou konnen ke legliz sa an rapò avèk yon lòt legliz ke Ozetazini, etsetera, voye de twa sachè, yon jou dimanch konsa, ou voye de twa sachè, de twa sachè nan pwodui w lan. Paske, mwen menm, m ap plede di nou sa, nou pa vle kwè m. Chokola cho blan pa cho. Piman pike blan pa pike. Sa vle di depi Ayisyen an oubyen moun nan lòt bò a goute pwodui w lan, se lanmou fou otomatikman. Donk, se mete w pou mete w nan sitiyasyon kounye a pou mete w anfas moun, anfas yon maksimòm de moun pou ba yo goute. Epi depi yo kòmanse goute a, yo p ap mande rete, nou konn sa deja. M pa konn si w satisfè, Kenny. Non, mwen satisfè, mwen lajman satisfè. Bon bagay. Donk, dezyèm pati an. Dezyèm, wè, dezyèm pati a. Dezyèm pati an, sa enpòtan. Mwen pa bliye. E n ap wè ke kòmsi plis m ap pale, se plis nèg branding nan k ap pale. Non store lan kapital. Non store ou an kapital sou bagay SEO ke m t ap di an, èske yon moun ka jwenn ou sou Google, sou moteur de recherche ou. Paske fè yon ti sòti de mindset ke m gen link lan, m ap annik pataje link lan, etsetera. M pa kwè nou, m pa kwè okenn nan nou la gen 3000 moun sou nimewo, sou telefòn yo. Sa vle di pa gen 3000 moun ki ka wè yon pòs ke nou fè sou WhatsApp. M pa kwè. Se pa di m di pa genyen non, men m kwè. Men pou fè kòb, fòk gen yon maksimòm moun ki wè pwodui w. Donk pou yo wè l, olye yo kapitalize sou ou menm k ap fè de twa zanmi kouzin nan, jan m te di w lan, kouzin, zanmi, fanmi, etsetera, se yon debi. Se pou ka gen foto. Se pou, pa egzanp, foto m sot wè a de mesye ki Kanada k ap fè gwo djòlè pou jenjanm Agrigou an, se yon mesye ki fè foto sa. E m sur ke petèt ekip Agrigou an rekonèt li, etsetera. Men pou gen grenn foto sa, grenn bèl foto sa, pou ka poste, pou konvenk lòt moun ki petèt pa konn ekip lan achte, fò w kòmanse kèlke pa. Donk fò w ale jisteman, fò w, si se ting ting pou ting ting kouzin ou an, pou l voye yon foto de li menm ki kenbe pwodui w lan, ou mèt ting ting li menm, paske bagay sa yo enpòtan. Men, sa se premye pati an. Gon pati kounye a, fò w fokis tou sou moun ki pa konnen ke store an egziste, ki pa konnen ke w ap, biznis ou egziste, etsetera, ki jis gon pwoblèm. Yo gon pati nan kò yo k ap grate yo, yo bezwen yon bagay ki pou grate l. Vrè biznis se sou sa vrè biznis lan baze. Sou yon bezwen, yon pwoblèm. So, kisa yon moun ki gen pwoblèm nan ap tape sou Google? So, si kounye a non store ou an pa klèman di men kisa l ye, li difisil kounye a pou moun nan jwenn ou pou l gen yon ide de sa w ap pale a. E se erè ke m toujou ap konbat kont li an, paske nou gen tandans chwazi de non vay ke vay pou biznis lan. Epi apre sa, nou vin gen gwo difikilte nan marketing, paske moun nan mèt, piblik sib nou an mèt tonbe sou non konpayi an, li still pa gen okenn ide de kisa nou regle. Se pou sa ke kòmsi Brand Pill, li tou gen brand lan ladan l. Sa vle di moun nan tou konnen, eksetera. Epi, ok, ou ba l yon lòt endis kounye a sou kalite an. Donk, jwenn non an, objektif lan se yon non, w ap chache yon non ke Google, nou konn, m si ke nou konn ekspresyon ki di Google est votre ami. Google se zanmi w, Google is your friend. Men zanmi sa, l ap vrè zanmi w, lè, e pa lè ou bezwen yon bagay sèlman epi ou mande l li epi l ba ou l non. L ap zanmi w tou lè l ka fè de referans. Lè yon moun ap chache yon moun tankou w, epi li ka di l, ah, m konn entèl wi, entèl se sa l fè menm. Donk pou Google konnen ke se sa w fè, fòk ou ba l yon bon non e mo kle, egzèsis mo kle ke m te di nou fè avan, li t ap bon si w te ka mete yon mo kle nan non store la. Ou tou chache nan pil mo ke ou te gen yo, pa egzanp, ou wè, ou reyalize ke moun yo mande anpil pou tèl bagay bio. Y ap chache bagay bio, oubyen y ap chache bagay ki òganik, oubyen y ap chache bagay ki modèn, oubyen y ap chache bagay ki solid, oubyen ou chache, ou chache, ou wè egzakteman kisa moun yo gen plis bezwen, kisa y ap chache plis, epi ou di, ah, m pral foure mo sa nan non store mwen an. Donk, chak lè moun nan tape sa, non store mwen an ap monte kanmenm. So, se pa di m di nou pa atache a non biznis nou. Men fòk nou konnen, èske moun nan se sa l ap tape, oubyen, epi lòt bagay ankò tou, non store lan pa oblije gen non biznis lan. Si biznis ou an rele Petit Démêlé Plop Plop SA, ou pa oblije al sou iSpot ou kreye yon store ki rele Petit Démêlé Plop Plop SA. Ou gen dwa chwazi yon lòt non ki plis ede a moun nan rekonèt sa w ap vann nan. Donk, w ap chache yon mo ki gen rapò a sa w ap vann nan, men w ap bat pou li yon sèl mo tou. Paske m toujou bay egzanp Facebook lan. Si Facebook pa t kole Facebook, si l te rele l Face espas book, Google pa t ap janm jwenn anyen k ap fèt sou Facebook. Paske chak lè moun nan tape Face, li t ap jwenn yon pakèt referans avèk vizaj. Chak lè l tape book, li t ap jwenn referans avèk liv sèlman. Li pa t ap janm jwenn sa k ap pase anndan Facebook. Lefètke kounye a yo kole mo yo, li vin bay yon antite apa, li pa ni Face ni book, li se Facebook. Menm jan Brand Pill, se pa brand epi pill, se Brand Pill. Li se yon sèl bagay, donk li vin pèmèt jisteman ke ou kreye inisite sa a. Donk, w ap chwazi yon sèl mo. E menm si ou gen dwa gen plizyè mo, ou te gen dwa rele, pa egzanp, Agrigou Organics. Yon egzanp mwen bay. Men menm si w ta rele Agrigou Organics, you know what? Ban m ale pi lwen. Ou te gen dwa rele Agrigou Organics de Jacmel. Sa pa t ap deranje m, menm si fò w bat pou mo a pa twò long. Men w ap kole tout sa. W ap ekri Agrigou Organics de Jacmel lan an yon sèl mo. Sèl bagay, w ap asire w ke ou mete majiskil yo pou moun nan fasil, pli fasil ka li. Sa vle di Agrigou A majiskil. Grigou an e miniskil. Organics lan, ou kòmanse l a yon O majiskil. Ensi de suite, ensi de suite, pou moun nan annik parèt sou li, li ka li l fasilman, li pa oblije ap, li p ap nesesèman wè kote mo yo separe si w pa mete majiskil yo. Se konsa yo fè hashtag tou an pasan. Hashtag ki gen plizyè mo yo, si w poko mete premye lèt de chak mo ki nan hashtag lan an majiskil, sa fasilite moun nan pou l li sa l ap li. Ok? Donk, lè w gen yon non store konsa, lè m di fòk li kout, li ka ant 4 a 20 lèt. Men byen si, 4 lan pi bon ke 20 an. Men poukisa nou oblije elaji l avèk 20? Se paske moun ap vann sou an liy depi lontan, depi yon bon moman. Donk, l ap difisil pou jwenn yon non store ki gen 4 lèt sèlman. Se menm jan email. Kounye a ou gen dwa al ouvri, ou eseye al ouvri yon email, ou ta renmen rele l Joseph Kendy Jules at gmail.com. Google di w, non, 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 gon moun ki rele konsa deja, ou pa ka jwenn email sa, ou oblije ajoute de chif dèyè l, etsetera, etsetera, etsetera. Donk, se menm jan pou yon store an liy. Sa ka rive ke gentan gen yon moun ki gen yon store ki rele egzakteman konsa, sou Etsy, sou iSpot, etsetera. Donk, li pa fè sans pou chwazi yon non ke w konnen yon lòt moun genyen deja. Mentnan, poukisa m vle w pran san w pou chwazi non an? Se pa yon bagay ou ka fè an 15 minit menm jan ak premye egzèsis la. Se yon bagay vrèman fò w pran omwen yon 2 zèdtan w chita pou w pran san w. Paske imajine w fin chwazi yon non, link lan fèt, kounye a w ap fè reklam, Ice pa t ap fè reklam pou ou, n ap fè pwomosyon store lan, epi link lan gentan gaye. Link lan sou Instagram, li sou Facebook, li sou YouTube, li sou Twitter, etc. Epi kounye a ou vin pa renmen non an ankò epi ou vin chanje l. Alò, swa w pa renmen l oubyen ou di ke, ah non, li p ap efikas, moun yo pa ka jwenn mwen konsa vrèman. Ou potko gade convos sa, se aprè ou vin gad convos lan, epi ou vin di, ah, fò m chanje non an wi la. Epi kounye a, link sa yo pa pral chanje otomatikman. Sa vle di ou gen yon pakèt link kounye a, ke lè moun nan klike sou li, yo pral di w, oh, nou pa jwenn enfòmasyon sa. Paske non store ou a chanje. Donk, fò w asire w ke w pran san w pou w jwenn bon non store lan, epi pou w fè l une fois pour toutes, ou mete l e ou konnen ke l ap efikas pou ou. Donk, jan m di an, w ap evite ke se yon non ki egziste deja. E jan m di an, panse avèk des adjectifs ki deskriptif tou, ki bay yon endis sou sa w ap fè a. E lè m di deskriptif, se pa lakay, se pa pa m, se pa pa w, se pa Ayiti, se pa peyanm, se pa lakayanm, se de bagay ki lejèman bay plis detay sou valè store lan, e pa egzanp, òganik oubyen bio. Paske moun nan, li pa vrèman care ke l soti lakay si ou pa ka asosye valè lakay yo a li. Paske met nan tèt ou, objektif lan, objektif marketing, objektif branding, se diferansye pou diferansye. E sitou ke w pral, se sou yon platfòm w ap vann. Gen 30 000 moun k ap vann chokola, pa egzanp. Kisa k pral di moun nan ke chokola pa w lan pi bon, si ou di egzakteman menm bagay a tout lòt yo? Sa di l lakay pa w la, ou di l lakay tou. Sa di l sot Okap pa w la, ou di l sot Okap tou. Donk, fò w chwazi de adjektif ki lejèman pi, m te ka di, ki bay plis endis sou ki jan de, ki stil biznis ou an, ki jan de moun nou ye, ki jan de pwodui ke nou kreye, eksetera. Donk, fò w separe, fò w demake tèt ou. Pa gen, like, pa gen espri de kò nan sans sa, lè w ap fè marketing, fò lè moun nan parèt sou biznis pa w lan, sou pwodui pa w lan, sou sèvis pa w lan, fòk li konnen ke, ah, ok, sa a diferan. E jan m di an, itilize mo kle, sèvi an majiskil yo byen, pwononsyasyon an, gen moun ki renmen kòmsi fè ti stil nan non, yo chanje lèt, plas, oubyen yo retire tout vwayèl yo, yo mete konsòn sèlman. Bat pou non store lan fasil a pwononse. Paske sa k t ap raz, se ke w ap fè tout marketing sa a, ou fè tout vant sa yo, dizon ke kòmsi, imajine, ok, imajine w best seller a, e ki fè tout ane dènyè lan, ki vann plis lan. Imajine w chak grenn moun ki ta achte tout pwodui sa a, chak lè yo ta mande yo kote w jwenn li, epi li pa menm ka di sou tèl store, pou li just di, ah, sou Ice Pot m jwenn li. Sa t ap di. Sa t ap di anpil. Imajine ou fè tout efò sa, ou fè tout ti 5 dola w ap booste yo, pa egzanp, pou fè reklam pou pwodui an. Epi malgre sa, moun nan pa menm ka pwononse non store an pou l ta memorize l. L annik di, ah, sou Ice Pot m jwenn li. Epi kounye a, tout zanmi sa k annik tande l di, ah, se sou Ice Pot li jwenn li an. L annik al sou Ice Pot, li tape l, epi li pran pa yon konpetitè w. Li pa pran pa w la. Sa raz. Donk, asire w ke se sa ki branding nan. Asire w ke, e se pa pou anyen ke nou menm nou pa jis achte pwodui w lan, n al revann li sou pwòp non pa nou. Nou kite w a brand ou. Sa vle di ou menm fò w envesti nan sa tou. Fò w asire w ke w gen yon non ki fè sans, ke moun nan ap sonje, ke lè moun nan di, like, oh, kote w jwenn bèl ti sandal sa? Ke moun nan ka di, ah, sou tèl store m jwenn li, sou High Spot. Se sa ki ideyal la. Donk, asire w ke l ka pwononse byen. E se pou sa tou m di w ke pran san w, paske w pa ta renmen ke lyen, ou fè yon pakèt pwomosyon epi tout lyen yo disparèt, paske w oblije chanje l, eksetera. Epi w pa bezwen yon non twò long tou ke menm lyen an pa ka menm rantre nan yon afich, nan yon flyer, eksetera. Chwazi yon bon ti non, jan m di w lan, antre 4 a 20 lèt, men ki gen ase de deskripsyon, eksetera. M ap ba w yon egzanp senp. Si w ap vann sandal artizanal, pa rele store ou a sandal artizanal, paske sa se jis yon deskripsyon de, li pa yon mak. Ou konprann, se kòmsi w te rele l sachè dlo. Men ki mak sachè dlo a? Èske se Alaska? Èske se Frechè Lokal? Èske se, eksetera, eksetera. Donk li enpòtan pou chwazi non an, li ankò, chwazi bon non an pi enpòtan toujou ke tout sa m di deja yo e sa m pral di yo, paske tout dekoule de bon non an. Donk Kendy, èske w gen feedback, kesyon avan m pase nan lòt? Yeah, youn nan bagay m renmen nan sa w pataje yo, se ke se de bagay ki pa sèlman aplikab avèk non store Haïspat, se de bagay ki ka menm aplike nan chwazi non pou yon kont Instagram, chwazi handle pou yon kont Instagram, chwazi non pou yon sit, si yon moun ap kreye yon sit sou Wix, pa egzanp. Donk, se bagay ki ka sèvi menm nan ka sa yo. Mwen wè lè a vrèman, vrèman ap mache vit, vit. Lè a ap mache vit, vit. Nou rete kèlke minit. E nou p ap chome. An atandan moun yo poze de kesyon, si ou gon bagay w ap ajoute an atandan moun yo poze de kesyon, e an peu de mots, m espere ke moun yo ap ekri kesyon yo nan chat la. Non, m chaje bagay nan djakout mwen, e moun ki ka ale, ki pa ka rete, yo mèt ale. Men m ap vide sak mwen jodi an, paske se klè e evidan, e m byen renmen ke w di sa, ke sa yo aplikab a tout bagay nèt. E m te vle, m te tyen aske nou pa just fè yon bagay, men kòman pou vann sou Highspot, ke kòmsi moun nan, dayè, objektif lan kounye a, se gen yon kont Highspot, gen yon kont Etsy, gen yon kont et cetera, ki pèmèt ou fè yon maksimòm. Paske se, tout se de chèn de kominikasyon ke yo ye nan modèl dafè tout moun, e ou gen yon pakèt chèn, ou gen yon pakèt kote w ap vann li. De la menm fason ke m si ke an Ayiti, ou pa lage pwodui agrikòl ou yo nan yon grenn makèt. Ou pa lage yo nan yon grenn makèt. Ou asire w ke ou la, ou la, ou la, ou la. Donk, li enpòtan ke nou metrize sa yo une fois pour toutes, pou nou pa al fè erè sa yo e lòt kote. Donk, yon bagay ki enpòtan, e lè m te di ke kòmsi an mwayèn yon moun ka fè 40 000 dola nan yon ane, nan vann an liy, gon disiplin ki atache ak sa. Se pa, bon, wi, m te ouvè yon store, e m ouvè store lan, e m mal chwazi non an, m liste de twa pwodui, men m pa janm gade yo ankò, epi m tann ke se notifye, yo notifye m ke m gen tèl order, m pa vrèman la vrèman pou m gade byen, et cetera. Se pa konsa sa ka rive. Fò w vrèman dispoze, fò w vrèman bay tèt ou objektif, fò w vrèman di tèt ou, ok, kisa m ap fè chak jou, chak semèn, chak mwa, pou m asire m ke tout bagay sa yo fèt. Sa vle di fò w ka gon minimòm de disiplin, yon minimòm de jestyonè lakay ou pou jere pwojè sa. E m si ke tout vandè ki kòmanse vann deja yo gentan reyalize ke yo, pwodui a p ap rete konsa li rive Ozetazini. So, gon demach ki la, e li mande yon disiplin, li mande yon efò. Donk, fò w konnen ke, ah, m pa pral fè tout efò sa a pou m fè pwodui a rive, epi, yo, m pa fè yon efò maketing, m pa fè yon efò pou m vann pwodui an, m pa fè yon efò, etsetera, pou m ogmante vizibilite store lan, pou m ajoute pwodui, etsetera. Donk, fò w konnen gen plizyè tach ki endispansab, ou pa ka pase akote de yo si w di ke w se yon moun k ap vann an liy vre. Ou pa ka pa fè foto, pa egzanp. Foto avèk videyo, se le nannan de koze sa. Men pou fè l, fò w ka gen yon disiplin pou di tèt ou, ah, chak tèl lè, chak jedi, chak fen mwa, chak etsetera, m ap fè tèl foto pou tèl pwodui. M ap tcheke email mwen pou koze livrezon yo, order yo, konbyen moun ki fè order, etsetera. Chak 2 zèdtan, chak 1 èdtan, chak jou. M ap poste pwodui yo sou rezo sosyo, chak tèl lè, m ap poste yon, m ap fè yon story chak 8 èdtan. M ap fè ti rechèch sou mo kle yo, etsetera, etsetera. Fò w detèmine, fòk ou devwe pou ou gen siksè a. Sinon, ou mèt tou bay vag kounye a. Si w panse ke w ap just kreye sit e liste pwodui yo epi ou poze la. Fò w ka evalye, fò w ka evalye konbyen tan sa ap pran nan jounen. Si w deja gon djòb, si se pa sa sèlman w ap fè, ou gon djòb, ou gen timoun, ou gen plizyè lòt bagay w ap regle, fò w regle biznis Ayiti an, etsetera. Fò w gentan di tèt ou, ok, konbyen tan vrèman ke m ka bay platfòm an liy mwen an? Keseswa iSpot, keseswa lòt kote. Fò w evalye sa. Fò w ka bay tèt ou deadline, fò w ka di, ah, monchè, wi, m gen pou m fè foto yo vre. An doto tèm, ou pa ka annik di, wi, j'ai à faire les photos. Men, kilè? Kilè w ap fè l? Kilè pou yo pare? Kilè y ap edite? Kiyès k ap edite yo? Fòk ou ka mete tout sa, fòk gon disiplin, fòk ka jere tout tan sa. Men chak lè w fin reyisi yon bagay tou, chak nouvo order ke w genyen, chak nouvo pwodui ke w liste, chak nouvo foto ke w fè, fò w ka felisite tèt ou, fò w ka di tèt ou ke, ah, m ap avanse wi la, sou plan ke m genyen, sou plan global ke m genyen. Chak fwa w gen yon vant, e fò w ka selebre. M gen enpresyon ke kòmsi nou pa selebre grenn vant yo. Nou toujou panse ke se lè yon moun vini l achte 25 sachè ke nou kontan. Men non, chak grenn vant se, si w konn kòman pou w kapitalize sou li, se pòt ke li ouvè pou yon lòt vant ankò. Donk fò w ka felisite tèt ou, fò w ka pran poz, eksetera. Men fò w konnen tou kibò w ap kòmanse. Dizon w ta gen tout objektif sa yo, ou gen yon pakèt, pakèt objektif, men fò w ka di tèt ou, kibò m ap kòmanse, ki objektif ke m ap pran ki ka pèmèt mwen fè plis kòb. An doto tèm, wi, gen plizyè bagay ke m ka fè. M ka ogmante foto yo, m ka liste yon lòt pwodui, m ka voye yon lòt pwodui e ki dènyè mwa, m wè li te pi popilè, men li m te voye mwens ladan l, bon m voye yon lòt, eksetera. W ap gen yon lis de tach ke w gen pou fè, men fò w di tèt ou kounye a la, kiyès nan tout pil tach sa yo, kiyès nan tout pil objektif sa yo ki ka ban m plis kòb pi rapid e pou konsantre sou li. Sa se tou yon endis ke m ba ou pou si w pa, paske gen anpil moun vrèman pi gwo pwoblèm yo genyen, se pa ke yo pa fò, se pa ke se konnen yo pa janm konnen kibò pou yo kòmanse. Yo gen plan, wi, plan an devan yo. Yo menm ankò yo fè plan, se yon bon plan, m revize l pou yo, like, yeah, bon bagay. Epi wi men, kibò pou m kòmanse? Evalye kisa k ap ba w plis kòb pi rapid, k ap koute w mwens efò, epi fè l. Se konsa pou chwazi, pou priyorize aksyon ke w ap pote. Ok, donk tan an vrèman ap fè nou lagè, e m panse m rete omwen 3 lòt etap, men m panse ke nou ka fè yon part 2 de convo sa, paske nannan bagay la vrèman e li dèyè. Donk m espere ke convo sa ap sèvi yon sòt de reklam pou pwochen convos lan, kote nou pral pale de meyè fason nou pral bay plis konsèy toujou sou kòman e pou jere koze e boutik an liy sa, ke se swa sou Highspot, ke se swa sou lòt platfòm yo. Kendy, m ap tande w. Yeah, la m panse ke mwen ap kite plas lan. Paske m deja poze anpil kesyon, m ap eseye pataje mikwo a un peu avèk moun ki ta vle poze yon kesyon nan chat la, oubyen ki vle aktive mikwo. E n ap vrèman bezwen yon pati 2, paske la m santi nou ret bagay pou omwen, m santi Edwin ret bagay pou omwen inèdtan ankò. Bagay yo anpil, man, bagay yo anpil. Yeah, m santi ret bagay pou omwen inèdtan ankò, men ap genyen siman pati 2 a k ap anonse byento e k ap vini. M espere tout moun ki la ap prezan ankò e mwen si ke n ap resevwa yon mail envitasyon. E bon, se pa paske ap gon pati 2 pou n pa tou pwofite poze kesyon. Li pa oblije yon kesyon sèlman tou. Paske pa egzanp, m wè Stanley la, Stanley te gen dwa fè yon ti kòmantè pou l di èske estrateji ke mwen pale de li yo, èske se de choz ke li fè tou, oubyen etsetera. Donk, nou tou, nou te ka pataje eksperyans an jeneral. Egzakteman. Bon, gen lòt, gen nwa lakay an la tou. Mark Henwood. Oh wi, Mark Henwood Jean de Dieu. Bienvenue, Mark Henwood. Fò n pale plis. Se de vandè Highspot. Se de vandè Highspot ke nou wè vrèman, men nou pa vrèman. Mark Henwood te patisipe nan yon sesyon ke m t ap fè dènyèman, men m gen enpresyon li te gen pwoblèm koneksyon ki vin fè ke li, men m fè tout sesyon an nèt ap pran de egzanp sou nwa. Jisteman pou l te ka benefisye sou li, men avèk pwoblèm koneksyon, li pa t vrèman kapab. Yeah. Pa gen pwoblèm. Donk, pa gen kesyon. Donk, tout moun ki la nèt, se de ekspè ke yo ye. Non, men de tout fason, nou wè kantite, nou gen kantite de vant lan. Non. Moun yo sere kesyon yo pou pati 2 a. Nou pa ka kache, nou pa ka kache kantite de vant ke nou gen a staff lan. Donk, kanmenm, m panse ke pa rapò a konsèy ke nou ba nou yo, n ap kanmenm ka kòmanse aplike yo pou nou ka gen yon meyè randman de boutik an liy ke nou genyen. E petèt yon konsèy ke endirèk ke l te ka ye, se wi, eseye avèk Highspot, men se pa yon restriksyon, sa pa nesesèman vle di ke e nou pa ka lòt kote pou n al eseye fè lòt eksperyans. Paske mwen menm, okontrè, m ta renmen nou fè lòt eksperyans sou lòt platfòm pou nou ka reyalize ke ofèt se IcePad ki ba nou plis avantaj e ke se IcePad vrèman ki vrèman ka ba nou rezilta ke n ap chache a. M ta renmen jan de konparezon sa. Donk se sa, e m pa konn si nou gen kesyon sou live lan tou, e m pa konn si gen moun k ap monitore sa sou Facebook. Men apa sa, m panse ke n ap kenbe rès lan pou yon pwochen convos. Kendy, je te laisse le mot de la fin, epi n ap avanse. Yeah, ann kenbe rès lan pou pati 2 a. E m Pou vann, pou al oditè Ayiti, pou al vann sou mache ameriken an, oubyen yon moun ki konn yon moun ki gen de pwodui ki potansyèlman ta kapab byen reprezante Ayiti sou mache ameriken an, pa neglije swa kontakte AISPAT oubyen ranpli fòmilè pou n vin vandè yo. M kwè lyen paj nou yo sou rezo sosyo yo nan chat la. Oubyen rekòmande AISPAT avèk de moun ki gen pwodui, paske pandan ke moun yo prale kay Biden, fò n voye pwodui yo kay Biden tou, e tankou Edwin di, fò n fil pou pwodui nou tou. Fò n fil pou pwodui nou tou, fò n voye pwodui ale tou. Paske nou genyen anpil, anpil pwodui ann Ayiti ki kapab fè gwo siksè sou mache entènasyonal lan. Pa sèlman bò kote dyaspora, men bò kote tout moun sou mache a an jeneral. Donk, pa ezite kontakte nou pou w konnen plis sou AISPAT, sou kòman w kapab vin yon vandè, e n ap trè kontan asiste w e rekòmande AISPAT a yon moun ou panse ki gen pwodui ki ase enteresan pou ale sou mache a. E mwen rete pou m ban nou randevou. M pa konn si Edwin ap ajoute yon dènye bagay. M ap ajoute yon dènye bagay ke nou gon yon spot k ap pase sou rezo yo. M sur ke nou wè, anpil nan nou wè li deja e gen anpil moun ki felisite nou, etsetera, pa rapò a tou sa. Men pa ezite pataje l lè nou wè l, pou plis moun ka konnen ke sèvis sa e pwodui sa e solisyon sa egziste. Ba nou, se, like lan enpòtan, mèsi dèske nou like li. Men pataje li tou, pou nou vrèman asire nou ke gon maksimòm de moun ki wè reklam nan e ki ka vini kòm vandè sou iSpot si yo potko la. Malerezman, mwen pa gen link post lan la a. E pa rapò a, m ap pale de videyo a espesifikman ke nou te poste sou paj lan. Men nou ka toujou al like paj iSpot lan si nou poko fè l. Epi sou li, n ap tou jwenn e vrèman ke gen, ofèt, mwen jwenn li, ban m kouri kopye li nan chat Zoom nan. Epi, nou ka toujou, pou moun ki pa konnen l yo, nou ka al gade l. Epi pou lòt moun yo, pa bliye ba nou yon share pou plis antreprenè ayisyen ka jisteman vin gen aksè sa, pou yo pandan ke yo Ayiti, pandan ke y ap degaje yo, kreye valè, pou yo ka gen aksè avèk mache ameriken an, ke se dola ki ka vin nan men yo. Donk, m toujou di sa, ke nou gon konpozant, nou gon gwo pati sosyal nan sa ke n ap fè an. E se vrèman, nou fè l avèk kè e nou fè l avèk tout lanmou ke m panse ki ka genyen pou Ayiti. Kote nou vle vrèman ke nou leve, men de la meilleure façon. Se ke se pa moun ki toujou ap lonje men ba nou. Ke vrèman nou ka kreye yon bagay ke, ya, m fè yon bagay ki gen anpil valè, e ou ban m kòb pou li, epi nou kenbe yon relasyon kòmsi nou tout, m gade w nan zye, ou gade m nan zye, olye de kòmsi se yon men ke m genyen ki lonje. Donk, jan m di an, li gen yon konpozant trè sosyal sou li, e m ta vrèman swete ke nou jwenn sipò, nou tout ki la, ke se swa moun k ap vann sou Ice Rock deja, k ap fè kòb yo, men tou, e moun ki ta renmen rejwenn nou, oubyen ki petèt pa menm yon vandè menm, ki pa menm yon antreprenè menm, ki kwè ke sa n ap fè an gen valè. E donk, nou mande si nou gen kapasite pou nou ba nou ti sipò sa pou nou bay. Trè enpòtan, ann envite moun yo ki Ozetazini, fanmi yo, ann envite yo sipòte Ayiti, men atravè biznis, atravè sipò ke y ap bay ti antrepriz Ayiti, e sa ap gen beaucoup plus d'impact à long terme ke senp transfè dajan ke nou konnen ki konn fèt e ki ale dwat nan konsomasyon de pwodui enpòte an plis. Mèsi tout moun. N ap ban nou randevou trè byento pou yon pwochen High Spot Convos pou setyèm sesyon an. E mèsi paske nou te patisipe avèk nou nan konvèsasyon sa a. All right.